Mesye dèfwa nou responsab. Lè w fèk rankontre yon fi gen kesyon ou pa kouri poze l. Tankou ou gen mennaj, ki objektif ou? W ap fè fi a pa alèz. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Poukisa tifi yo pa renmen mwen? Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Poukisa tifi yo pa renmen mwen? Ou gen laj pou renmen, ou ta renmen jwenn yon bèl fi ki gen menm kwayans avè w. Men ak moun ou te renmen deja yo, sa pa t mache. Sa k te fè sa? Èske fi yo sèlman enterese nan gason ki byen kanpe? Gen yon jèn ki di, Mwen renmen gason ki gen bèl pekto. Men pifò, se pa sa ki enpòtan pou yo. Pou anpil, pafwa gason ki byen kanpe yo konn pa gen yon seri bèl kalite. Premye bagay fi renmen lakay yon gason, se lè w byen elve. Bib la di nou lanmou pa maledve. Lè w montre w byen elve, sa montre w gen respè pou lòt moun. E sa montre w gen matirite e w gen pèsonalite. Men montre w byen elve pa vle di se yon kostim ou mete pou enpresyone lòt moun e ou retire l kou w rive lakay ou. Mande tèt ou, 'Lè m ansanm ak fanmi m, èske m fè aksyon ki montre mwen byen elve? Si se pa sa, menm lè w apresye aji yon fason ki janti ak lòt moun, li pap natirèl. Sonje byen, pou yon fi ki gen bon konprann wè kiyès ou ye toutbon, li pral gade jan w fonksyone ak moun lakay ou. Mesye, dèfwa, nou responsab. Lè w fèk rankontre yon fi, gen kesyon ou pa kouri poze l. Tankou, ou gen mennaj? Ki objektif ou? W ap fè fi a pa alèz. Li enpòtan osi, mesye, pou n gen bon ijèn. Lè w se yon moun ki pwòp, sa montre non sèlman ou respekte lòt moun, men tou sa montre ou respekte tèt ou. Paske si w respekte tèt ou, lòt moun ap respekte w. Yon lòt bò, si w neglije tèt ou, ou p ap reyisi enpresyone fi. Pran yon inisyativ si w panse gen yon zanmi ou apresye, ki te ka fè yon bon madanm. Fè l konnen ou enterese avè l. Se pou w klè e pou w eksplike l egzakteman sa w santi pou li. Se vre sa ka stresan. Ou ka pè pou l pa di w non. Men lefètke ou pran yon inisyativ pou w pale avè l se yon siy ki montre ou gen matirite. Men atansyon, se pa marye ou pral mande l marye. Gen fi ki di, Mwen pa konn li nan panse moun. Donk, si yon jèn gason vle renmen avè m, fòk li di m sa klè. Respekte desizyon fi a. Si yon fi pa vle renmen avè w, asepte avè l. Sa vle di non se non. Si w ensiste, sa ap montre w manke matirite. Si w pa asepte desizyon fi a pran pou l pa renmen avè w, oswa menm si w ta fache pou sa, èske se enterè l ou t ap chèche oubyen enterè pa w? Gen fi ki di sa enève m lè m di yon gason non epi l kole nan kò m. Li enpòtan mesye pou n aji selon nou menm. Pa fè anyen aprè pou n regrèt. Pa fè eksè pou fè yon fi atire pa ou menm. Okontrè, rete ou menm e w ap pi alèz. Jwèt pou nou mesye. Mwen renmen nou anpil. N ap kwaze tousuit pou yon lòt videyo. A la pwochèn.